Mezanmi, jan nou ka wè l la, se toujou mwen menm, Nephtalie Dorval, prezantatris pa nou an. Jodi a, m akonpaye ansanm avèk de blonde. On dread bò tèt, epi on pil dread. Pral gen bagay nou pral pale nan Ann Pale, se kounye a nou pral pale. Ebyen, mezanmi, nou fè on ti kanpe pou n pa mòde lang nou, paske ou pral pale, fòk ou prezante tèt ou nan Ann Pale. Ebyen, premye blòd la. E ou k pral pale blòd, prezante w non. Sa e blòd sa w chwazi? Paske blòd sa m chwazi pou prezante l nan Ann Pale. Si mwen pase lè w gen yon sèl grenn dread la. Alèz, ou gen yon sèl dread, fò w esplike m poukisa. Mwen pale nou. Ap fini. M pa ka fin manje mango anvan? Non, oh, oh, ou serye? Wè! E bon, mwen m se Francky. M se Francky, bon, m panse se premye fwa n wè figi a. Se premye fwa n wè figi a, donk nou pase nan Ann Pale jodi a. Pou n al pale a Nephtalie pou n wè èske Nephtalie ka pale? Ye, Nephtalie pral pale avè nou, jan Nephtalie ka pale! M gen bann pou m pale. E ou menm tchoubat bann. Prezante w non baz, fò w ti depoze mango a monchè. Lojikman palan, lè m ap pale, m toujou itilize mango pou m fè yon dan avan. Hehe! Wouyy! Ou ta kite m kale pou ou rapid konsa. Pa panse m vin nan emisyon lè yo panse w pral sou ti mango m nan. E bò plaj m ye la, m ap swiv wi. Emisyon an pou ou, mango a pa pou ou. Hehe! Tout sa k la e mwen. Talè, yon blòd m ye. Fò w pa panse w pral monte sou mango m nan. Bat madanm ou bal. Yo mwen k chwazi ba ou, fò w tann, ou pa ka lonje men w. Yon rasta pa yon jwèt. Oh. E mango. Enben mango. Enben ok. Nèg yo ba Ann Pale yon lòt sans. Non paske depi le grand design Ann Pale se yon lòt bagay li ye. Fuck you la. Yes, yes. E bonjou, bonswa. Bonjou. Bonjou, bonswa ankò. So, m salye tout moun k ap gade Ann Pale. So, m fè yon ti pase jodi an. Ann pale. M ka pale a nou tout. Mwen se Le Grand Design. Shit, man, mwen se Le Grand Design. Nou gentan wè l deja. Dreadlocks. Bozèman. Ebyen, ann pale. Ebyen, ann pale non mezanmi. A kisa n ap kòmanse pale, kisa n ap di, kisa n ap fè? Hein? Nou pa gen anyen n t ap di m ankò? Kote w jwenn mango pou mwen? Kèt ou gon jan w poze w baz. Mezanmi ann pale non. Ann pale, ann pale, jodi a la pa gen afè kesyon pwofesyonèl. Bon, gon bagay m bliye di nou. Si nou te gade, bon, si nou potko gade emisyon sa, kouri al gade l, m te gen Farah nan Ann Pale, se li menm li te di PDG Francky lè m te di l konsa, kiyès li te wè l te ka renmen ki t ap bèl. De moun ki t ap bèl, li te di m li menm a Tètè. Epi m fenk resevwa yon apèl, yo di menm Tètè sa ankò k ap fè la une nan UMS, li t ap bon avèk Legrand. Mezanmi sa nou di konsa mesye? Donk kounya la ou te sipoze fè l vin nan emisyon an tou. E pa manti non, la pwochèn fwa fò m gen Esther, epi fòk m gen ni Francky, fòk m gen ni Legrand. Pou nou pale, paske gen de seri de bagay fòk nou klarifye. Men kisa w ye avèk Tètè? Men Legrand gade, Legrand se yon gran paran li ye. Misye souvan gen. Wi. Yo di m konsa ou menm avèk Esther, nou fòme yon bon koup. E yo menm di m konsa, Esther avèk Francky, se de moun ki ta sipoze renmen k ap fè makak. Sa k pase? Mawozo mawozo konsa? Non. M respekte gran paran yo. Gen lè makak la mande pou fè l. Paske pa bliye, si mwen a Legrand ansanm sou plato a la a, se pa yon aza l ye. Sa vle di ou ka wè Esther oblije pou youn nan nou. Pou kiyès li oblije menm? Legrand. Èske w pa renmen Esther? Ou mèt reponn. Ann pale. M poko sou Legrand la. Sa e avè w m ye. Èske w pa renmen Esther? Non, avan tou, pa bliye m se PDG UMS. Sa vle di, m renmen tout moun nan UMS. Ou menm m renmen w. Ah, tande, sa s on lòt ren. Eh, apa dèyè pase sou mwen. Non men m dakò, m dakò. Sa s on, eh, eh. Tann, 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 jenès maskilen an, nou trè pridan. Eh, Legrand. Ou pa pridan menm non menm. Ou pa pridan menm. Sa ye, toujou gon ti jwèt mwen k ap fèt nan UMS. Site non de moun ou konnen ki te ka ansanm, ki t ap bèl ansanm, k ap fè makak. Yo toujou di ou menm a Esther. Monchè. Yo konn di Legrand a lòt moun. Wi. Men pwoblèm a Gracia, men yo pa janm di l a Tètè. Men ou menm yo toujou mete. Gon bagay ki di. Èske mawozo, mawozo k fè w pa janm al sou do pye fanm nan? Oubyen tou bagay yo fèt an solo m pa konnen. Sa fè de kesyon. W ap reponn tou de? Non, m reponn premye a deja. E m di w m respekte gran paran yo. Mwen a Legrand nou fè yon chwa. Nou antann nou sou yon chwa. Dezyèm kesyon an. Nou fè dèdè? Non, non, nou antann nou sou yon chwa. Sa vle di ok, si m te gen, gon liy si m te gentan ye, Legrand te ka gentan di ok, mwen menm si misye gentan la, mwen men sa m ap fè. Donk kòm m konnen kijan bagay yo ye, m di ok, mwen m deside fè liy sa. Dezyèm kesyon an, gon bagay ki tou jèn kore jèn. Nou menm nou gon lòt slogan ki se patnè kore patnè. Ou wè la m pral pale de patnè m, Jordany epi Stecy. A yo se 2 moun k ap voye tenten. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Wouyy, men bon ann pale. Sa n ap pale. Bon, di m plis. Non, ba yo la, e pale pou m pale, tout ba yo la. Di w plis? Di m plis. Kyèt. Yo toujou di repete fè kont. M p ap repete, e sa k fè m pral yon lòt kote. M gon patnè m ki rele Mackenley tou. Kyèt. Yo di m moun sa yo fòme yon koup ki rele Makenta. Makenta. Mackenley, Manita. Bon, Makenta. Yeah. E m panse pi bèl emisyon ap fè si w fè yon emisyon a 2 moun sa yo. Egzak, m dakò. Si m fè emisyon an Makenta. Makenta. Dayè se yon sèl non li ye. Menm si nou wè 2 moun nan emisyon sa. Se yon sèl non, se Manita. Plis Mackenley ki bay Makenta. Depi nou wè 2 moun sa yo nan emisyon, depi m di Makenta m pale pou tou de. Tou de de. Ok. E ou menm Legrand, kisa w ap di sou dosye ou menm avèk Esther? Men ou di m yo gwo fanm, gade fanm sa. Fanm sa gade, depi l konnen yon lòt fanm pwoche. Bon, atò w pa pè pou yo pa koupe tèt tifi a? Pa bliye m te gen chen espas kilen an pridan. Ou pa pridan ou menm. Eh! Gen sa ka gen esepsyon. Ou pa pridan. M pridan, m pri je, m pri tèt. Tèt, nou tout pri yo. Ou konprann? Sa vle di, e. Non, konpa m non pa twò byen, non met bistro la. Non, nou pa ka pran bistro m konsa. Se ann pale l ye, se kite m pale, yo pa ka vin detounen m. Nou toujou pridan. Nou depoze l toujou. E gen moun m renmen. Kès ou renmen? Linèt la. Mezanmi, linèt la two nwa. Gon dènye pawòl, linèt la tèlman nwa, m pa byen tande. Vwala, lè w di ann pale, fò n pale onètman. Linèt sa pa nwa. Linèt la two nwa. Linèt sa pa nwa. Ki koulè l ye? Bon, ou konnen e nan kinder aprè midi m te ye. M pa twò byen konn koulè linèt la mezanmi. Men linèt la fè m pa tande. Redi sa te di ankò Legrand. Mezanmi Siya, m ap envite w vin gade. Tande, ou pa di m poukisa m renmen w, nan ki kontèks m renmen w. Ok, poukisa w renmen m? Tande, tande. Ann retire Esther. Ou pa t poze m kesyon an avan. Esther ti baz. Jan m di w la. Ou ka wè nou ale lwen. Ou ka wè l. Men, nòmalman, ou pa ale lwen. Paske jan Francky sot di la, nou antann nou sou yon pwen. Nou di bon, men kòman n ap fè sa, men kòman n ap fè sa. Èske w konnen meyè fason w ka ranpòte yon gè, se lè w pa goumen ditou? Ou konn sa? Ou pa goumen ditou. Bon, jiskaprezan w pale kreyòl, men m pa byen konprann. M ta byen renmen konprann. Gon bagay ki di en ta mi tout est permis. E sa w vle fè m konprann? M di w sa deja, jenès maskilen an, nou pridan, nou pri je, nou pri tèt. Atò Francky, ou kore l nan sa l ap di a. Oh, ah, bon, mwen k mete l sou pis la. Mwen menm jodi a, mwen resi pran nan vin pale. Sa n ap di yo la, e bagay w ap wè si w ap gade byen, w ap wè bagay ki sanble. Nou pa franch menm non nèg. Nou franch. Non, se serye. Se serye. Siya ou sot pale a, wi. Fon ti pale m de Siya. Ki moun ki pa gen madanm? Ki fanm ki pa gen mari? Mwen m pa gen bagay sa. Tande, tande sa m ap di w la. Jwe nan jwèt la, sa fèt prèske chak jou. Ay fout. E menm jan m ap di toutan, si Fara te ba Delpé bagay la pi rapid. Bon Fara. Tande, tande, pi rapid, lè m di w pi rapid, m pa konn si l bay li non. M pa konn si l bay li non. Bon m pa konn e de moun sa yo m ta sipoze genyen. Non, sa se yon bèl, bon replik la. Men ou konn ba yo, jan m sot di w a, jenès maskilen an, nou pridan, nou pri je, nou pri tè. Ban m di w, ban m poze yon ti kesyon kounye a. Piske w gen Siya, DG menm pa gen, DG ban m poze yon kesyon. Gon moun ki te ekri m, moun nan te di m poze kesyon sa nan emisyon an. Li te di m konsa, pou m di w fon ti pale m de relasyon w menm ansanm avèk direktris Sherlande. Linèt ou a twò ki koulè linèt ou a ye? Non, linèt la, non. Linèt la pa, linèt la pa twò nwa non. Men kounya, gon lòt bagay. Èske moun nan sètifye ke gon yon relasyon vre? Non, ou relax. Ou mèt lage. Ou relax. Èske moun nan konsyan ke gon relasyon ant mwen e Machanèt vre? Vre. Bon, Moun nan di m konsa, li ta renmen pou l ta konfime se ou menm, se nan bouch ou, se ou l ta renmen tankou pou l soti nan dout ke l ye a. Non, n ap envite Sherlande pito. N ap envite Sherlande? Li pa ka pale pou kont li. Jenès maskilen nou menm jan m di la nou pridan. Nou pa ka pale konsa. Ba yo pa ka lage konsa. Menm. Menm menm. Ou wè nou prefere fòk nou oblije, nou prefere gen Sherlande pito. Ya, fò n gen Sherlande. Ok banm prete ti telefòn sa pou m on bagay ok ebyen Francky banm poze on kesyon bon banm poze on kesyon M ap tande w. Èske w pa panse M ap tande w. Èske w pa panse tankou Francky a Dayana yo te di Francky avèk Nerone avèk John men èske w pa panse Francky a Dayana t ap fon bèl koup? Depi lè w pale de Dayana mwen vle pou m met linèt. Monchè. Sa w al fè m pale a la? Pa bon pou mwen non. Non, e nan ann pale w e monchè fò w met kran pou pale. Li pa bon pou mwen non. Met kran pou pale nan ann pale e. Li pa bon, pa panse w wè m gen plis dread ke DG a, ou wè deja gon branch, ou panse m pi rasta. Gade, gade, gade. Mwen menm. Èske pa gon ti bagay tankou, yon ti bagay tankou, di m plis. Ou di m ou renmen koup la. Mwen m mande w èske ou pa t ap bèl ansanm, ou di m ou renmen koup la. Sa ke koup la la deja. M pa vin fè tripotay. DG. Non, non. Kisa k yon koup? Bon, m pa konnen. Ou gen koup di mond, koup dewòp. Egzakteman. M pa konn nan ki koup yo. Ki koup ou ye? Egzakteman. Hein? Ou menm a Dayana. On koup di mond paske m gran anpil. Plat. Yo sot nan karyè. Li di, on koup, ou gentan ou di son koup di mond. Ekip la fè on karyè pou rive nan final. Kèt mesye, mesye yo dèyè bon sou mwen. Francky tou gon karyè l fè pou li atenn final la. Mesye yo pwofesyonèl. Men tande, mwen m di w mwen renmen koup la, sa se yon koup k ap fòme. Final la se li m ap tann. Son koup, ou ka wè, nan kont, li ka nan plizyè kontèks tou. Plizyè kontèks. Ou ka wè son koup, si l te fòme li t ap bon. Egzakteman. Ou t ap renmen l. Egzakteman. E nan tèt ou, ou gen dwa imajine l ke w renmen l. Wi. San l poko fèt. San l poko fèt. Jan m di w la, e konsa bagay la ye. E kounya la menm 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 menm, èske tankou Esther ansanm avèk Francky, ou pa ta renmen yon ti koup konsa, kòman ou ta kwè l? Mwen menm jan m di w la, e madanm mwen mwen renmen. Mwen renmen madanm mwen anpil. E apre sa, tout lòt koup bon mwen. Tout lòt koup bon mwen, koup di mond, koup d'Espagne. Monchè, nou p ap pale de bagay sa yo la, tande. Nou p ap pale de bagay sa yo ankò. Men, bon, men Legrand soti pou l vire bagay la yo nan men m. Tande, tande. Non, Legrand, monchè. Se menm verite a n ap ba ou sou lòt fòm. Kounye a la fò w atenn yon dimansyon pou w ka konprann. Tande, wè nan Ann Pale, lè wè nou poze yon kesyon nan Ann Pale, se reponn san filtè. Afè w ap pale m de koup di mond, koup de koup sesi, koup sela la, pa gen bagay sa. M di w konsa, kòm ou wè, relasyon Francky ansanm avèk Esther ansanm avèk relasyon Francky a Dayana a tou, èske se pou yon bon ti relasyon kòm ou t ap wè bagay yo? Ou di m konsa, Dayana ansanm avèk Francky se yon bon koup. Kounye a la w ap pran pòz ou, w ap di m Gen plizyè fòm de koup. Menm jan w ap pale de relasyon, m pa gen pwoblèm pou di m ke Dayana gen relasyon ak Francky, paske gen plizyè tip de relasyon. Li pa oblije yon relasyon amourez. E pa relasyon amikal. Ou byen konprann sa m ap di a. Li pa oblije yon relasyon amikal tou. Li, ey! Non, Neftali, Neftali, la, Neftali ap fè vyolans. Pa fè vyolans. Wi, m ap fè vyolans. Lè w di misye relasyon, fò w di l ki relasyon. Relasyon amourez. Egzakteman. La ou klè. Yon relasyon amourez. Mwen menm, m ta kwè se yon trè bèl relasyon, men mwen m pa konn anyen de bagay sa. Non. De ki relasyon ou konnen nan UMS? Oh, m konn anpil relasyon. Di m kèk. Nou tout gen relasyon. Nou tout nèt gen relasyon kounya. Ah, relasyon amourez. Pwofesyonèl. Kounya la ou di lòt bagay. Pa bliye kesyon yo. Fò presize. Wè lè w pa presize, sa fè de kesyon. Fò presize. Sou kontèks la, nan ale. E relasyon amourez jan w di a, premye relasyon amourez mwen ki genyen, ki pa, an pa pale de sa ki kreye deja oubyen ki poko kreye? De sa k genyen deja, men m ta byen renmen konnen Ki relasyon w genyen? Ki relasyon, konbyen relasyon w gentan fonde? Di m. Di m tout. Gracia avèk nèg li a toujou ap pale nan telefòn, yo toujou online. Non monchè, bon nèg Gracia pa Ayiti. Yo tout, men se yon relasyon li genyen. Relasyon amourez. Son moun anndan, son moun nan mitan nou ki gon relasyon amourez. Nou pa vin bon sou mwen, fòk tou lè de moun yo nan UMS. Eh! Ok. Bagay yo pa konsa. Relasyon amourez la, ou di m pa gen mennaj, pa vre? Non. Ok, ou pa gen relasyon amourez. Mwen m genyen paske m toujou anlè a sia. M gen relasyon amourez m anndan UMS m genyen l. M pa oblije sa fòk Fòk de moun yo, tande. M di w fò de moun yo tou lè de nan UMS. Mwen men sa m poko wè. Ou poko wè l? M wè genyen k anvi kreye, ki sanse ta sipoze kreye, ou konprann men. Men menm, yo di m gen de. La, pral ban nou yo. Yo di m gen de. Yo di m Le Grand Design di Paris avèk Esther. Epi yo di m Francky, kòman fi an ankò? Louis. Louis. Ansanm avèk Sherlande, m pa konn siyati, ki siyati madanm? Non, la wap fè vyolans. La wap fè vyolans. La wap fè vyolans. Wap fè vyolans. Ou pa pa lage l konsa. Ou pa lage l konsa. Yo di m se de koup sa yo. Yo di m gen lòt wi, gen lòt ki sou standby moun sa yo gade. Yo genlè an solo, yo an kachèt men yo di m e Farah avèk Delphin. Bon Farah li menm li te gentan di nou deja. Bon, bon. M te gade emisyon sa tou wi, donk m pa. M pa vrèman wè sa Farah di la non. Bon, sa se opinyon pa m. M pa wè se yon bagay verite paske pou di m wa Delpé, pou di m ou renmen Delpé men Delpé ap fè tenten fò w di Delpé ou renmen l. Si w pa di Delpé ou renmen l donk ou pa ka di Delpé ap fè tenten. Bon, m panse Delpé gade emisyon an. Li wè sa, li rive gentan rive sou Farah, m gentan menm panse moun sa yo gentan renmen deja. Bon ou menm, a Esther, sa w gen wap fè makak konsa? Ak fè w pa ka Kòm ou gen madanm deja? Lè w di fè makak. Di m, kòman bagay ou menm avèk Chèdou a ye? Nou pa t ansanm ditou? Non, m reponn kesyon sa deja. Èske ou menm avèk Charlotte nou pa t ansanm ditou? Non, fò l ta la pou n pale de sa. A monchè, pa fè sa. Fò l ta la. Èske ou menm avèk Charlotte pa t ansanm ditou? Fò l ta la pou n pale de sa. Non, nou toujou ansanm. Nou toujou ansanm. Renmen. Nou fè tounaj. Èske l pa, eh, eh, pa fè m sa. N al travay ansanm. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Èske ou menm avè l nou pa renmen tankou Bondye? Oh, pa fè m sa. Non, lè w di renmen. Pa bliye m, pa bliye m sot di nou. Èske l pa madanm ou ankò? Li sot di w sa deja. Non. Fòk li la pou reponn kesyon an. Gade, ou menm avèk Charlotte se de moun gade ki te ofisyèl, ofisyèz, wi. Manti. Men yo ka pale. Nèg krazèt. Yo pale anpil e a fè m konn tout bagay sa yo. Yo pale anpil. Men yo ka pale manti. Yo pale anpil. Yo ka pale. Non, pa bliye, pa bliye la nou di ann pale. Fò n pale verite e fò n konn sa n ap pale yo. Ebyen ok. E sa k fè nou pa ka pale, si n ap pale nou pa ka pale dèyè moun. Ok, ann bay vag sou bagay sa. Si ta gen yon fi nan UMS ou ta vle fè vi w, kiyès ou panse li ta ye? Site non moun nan la ban m. Site non moun nan la? Kèt. Ya kite pwodiksyon an deja. Ou mèt di m. Èske m sonje non? Ou panse w pral bon sou mwen konsa? Non, w ap fè vyolans. M pa renmen lè w ap fè vyolans konsa. M pa renmen lè w ap fè vyolans konsa. Si n ap pale, ann pale. Elita. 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 M pa t janm konnen gon moun nan UMS ki te rele Elita. Eh! Non, pa bliye, pa bliye pwodiksyon an lè l te kreye. Non monchè. Gon ansanm de moun ki te la, ki kite. Pa gen okenn Elita w ap pa, ok. Apa de Elita. Si gen youn. Apre Elita. Pa gon lòt ankò tankou w ta wè w ta renmen fè vi w, tankou w ta ansanm avèk moun sa l t ap toujou fè kè w kontan, l t ap pot lajwa nan vi w tout bagay. Bon, m prefere jwenn yon pakèt lajwa ke yon sèl grenn lajwa. Donk se sa k fè nou tout fanm ki nan pwodiksyon an pot lajwa nan kè nou. Kèt mesye! Jezi anmweyy! Sove m, sove m, sove m, sove m, sove m. Ya, e sa l ye. E sa l ye. Donk, prefere nou tout fè kè m kontan, ansanm, lè Farah deside di ok mwen m pa ret sou Deja ankò, m ap jwenn Neftali k ap fè kè m kontan. Neftali, ah m pa ret sou Deja ankò, m ap jwenn Dayana. Dayana fè menm bagay la, m ap jwenn Stecy. Ou wè sa m di w la? Donk, lè m al panche sou yon grenn moun la, ok. Imajine w, imajine w la, m al nan pwodiksyon an. M al kanpe m di kyèt. E fò m ta renmen kyèt, si m ta renmen a Nephtalie, m t ap gen lajwa nan kè m, kè m t ap kontan nan pwodiksyon an toutan. Ann di oke. La, gen moun k ap remake w. Tout lòt moun sa yo ki nan pwodiksyon an, y ap swiv konpòtman an. Y ap swiv konpòtman an. Men lè Nephtalie mete m atè kounye a. A pa de Siya. Li pa jistifye a. Tande, a pa de Siya. Pa gon lòt fanm nan pwodiksyon an tankou ou a te ka fè vo avè l? Kiyès li ye? Monchè, ou byen pale, a pa de Siya. Trè bèl. A pa de Siya. E pou m byen di w, m pa yon nèg ki chacha. E m pa renmen fanm ki lèd. M renmen fanm ki pwòp. M renmen fanm ki pwòp. Si m t ap chwazi yon fi jodi a, m t ap prefere pran nou tout nèt ke m pran yon sèl. M t ap prefere pran nou tout grenn pa grenn ke m ta pran yon sèl. Kòm mwen sot di a, aprè Siya, Siya desann nan plas la, li pran plas la. E se moun yo pran moun pou egare. Non, bon, m renmen nou tout. M renmen nou tout. Bon, m sot di la. Gad anime moun yo, mwen moun sa yo, m pa ka fè emisyon avèk yo. Nan kesyon an la, chak kesyon m poze yo, yo di afè pa yo. M pa vle l. M ap pran yon ti poz. Mèsi frè m. N ap pran yon ti kout poz, n ap retounen talè. Ann pale. Bon, nou retounen aprè poz la avèk 2 bat bann sa yo la k ap plen ma manti. Nèg sa yo tèlman bay manti. Wè, m di w ap fè vyolans, ou panse manti. Vyolans w ap fè. Ok! Bon, ban m pati pou kèk ti kesyon oze non mezanmi. Wi, Francky Louis. E, ou poko janm jwenn yon gason pa yo koze avè w? Non. E si sa ta rive, kòman w t ap santi w? M ap fout yon sèl souflèt pase m pa nan afè nèg sa yo mwen. Konnya la menm, èske w t ap fin fout li souflèt la, ou tou fè konsa non klakman dwa w tou disparèt? Non, m pa tou disparèt. Donk mwen menm, yon bagay ou pa renmen, depi l rive w se emosyon. Emosyon k ap aji rapid vit. E ou Sa k fèt la k fèt. Yon gason ta vin koze avè w, li bat bann po yo. M jwenn sa deja. Sa w fè? Pou m byen di w, mwen m se yon biznisman. So, m se yon designer, m fè videyo. Se kòb m ap antre. Se nenpòt tip moun ki pot lajan pou mwen an, m ap pran l. Ok? Lè l fè w apwòch sa menm, kisa w di l? Non, pa bliye, Nephtalie di, yon gason koze avè w. Wi. Donk, mwen menm, pa bliye m fè videyo. Ok. Donk, masisi a te mèt vini, li ban m lajan l la, kèlkeswa kote m fè videyo l la pou li, m ap fè l. Wi. Sa se nan biznis. Ya, men koze avè m. Koze avè w, fè w apwòch la menm. Wi, kisa ou di, ou di m ou jwenn sa deja. M p ap fè pèsonalite, m p ap site non moun nan. Ou pa bezwen site non. Wi, m jwenn sa deja. Ki laj m te genyen lè sa? M gen 29 an kounya. M te ka nan 19 pral nan 20 an. Oh, ou pa t gen lespri. Ou te reponn? 19 pral nan 20 an. Hey, talè, Francky. Francky pa pran ou menm non. Menm. Ok. Wi, li ekri m, li ekri m. Nou te abite nan menm zòn. Li pran nimewo m, li tèks mwen, epi li di li apresye m, men kisa, men kisa, men kisa. Kisa w di l ou menm? M di l, pa gen pwoblèm, m pa ka kont ou dèske w apresye m, men nou chak nan yon mond, nou chak fè yon wout. M plis ta vle w frè m ke pou sa w vle fè a. Dyalòg, dyalòg, li pa asepte, m di l mwen, men ki moun m ye, men ki stil moun m ye. M pale l de mwen, m di l men kòman m ye, tankou m abitye fonksyone a masisi. M abitye al nan yon seri de gwo pwogram, m wè a masisi. M abitye fè yon travay pou masisi, m pote l ba li, lè m pote l ba li a, tankou nèg sa yo sou moun, yo gon fason, yo gon fason y ap resevwa sa w pote ba yo a, yo gon fason. Talè, san dekoupe pawòl ou, kaka genlè kenbe w a mò. Non, pa bliye, m sot benyen. W ap swe sou plato a, atò pou ta sot li pwòp se konsa. Tande, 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 m sot nan lanmè, Ou twò an sante. M sot nan lanmè, sèl la sou mwen toujou, m nan solèy, gen plizyè rezon pou m bay dlo. M pati. Ya, pase gon bagay Legrand di la, bon mwen menm m ap yon ti jan kontredi l. Pase kontrèman a lontan, moun sa yo avantaj, ti avantaj yo genyen kounya a moun ki pa nan bagay la, yo pa sou moun vre. M pa konnen si M pa konnen si se jenerasyon sa k konsa, men yo pa sou moun. Pase dènyèman la m patisipe nan yon aktivite moun sa yo t ap fè, se kòb mwen m t al fè. Donk yo rele m pou m al fè yon travay, m al fè l. Donk espas kote m te ye a, ann di se yo menm sèlman ki te genyen. Donk m fè jounen an, m fè jounen an m ap travay, tande. Tande, tande, m fè jounen an m ap travay. Donk pa gen youn ki poze m yon kesyon vre. Donk m pa konnen si genyen k ensilte moun dèfwa men sa m gade nan sa k gen kounya yo, majorite sa m rankontre yo pa sou moun. Donk lè, men yn fwa ke w vin koze avè m, pase si w wè m la, w ap swiv mwen. Menm jan si w wè yon fi la, e pa annik ou wè yon fi la, w annik pase la w di, a fi sa bèl bon m kouri dèyè m al koze non. Donk nèg a li menm, menm pandan se yon masisi li ye, li yon gason parèy li, m panse l ap swiv li anvan l poze l kesyon. Donk gen nèg tou k ap gade w, k ap di, a kèt, m pa kwè misye nan bagay sa, m p ap poze l kesyon. Omwen gen jès li ka fè, si w nan bagay la ou menm, w ap ba l yon espas, yon espas pou l ka apwoche. Men yo pa moute, yo pa moute sou moun konsa. Yo pa moute sou moun. Ebyen oke, Francky. Majorite m konnen yo sou moun. Gen yon pakèt ki pa sou moun wi. Sa ki nan biznis nan fon an, li pa sou moun. Men gen yon pakèt yo. Bon depi l pa gen mwayen l sou moun. Depi masisi a pa gen mwayen m pa fonksyone avè l. Men m tande. Yo pa vin fè travay. Ou fonksyone avè yo? Oh m fonksyone yon pakèt masisi. Talè, ki jan de fonksyonman? E de masisi w ap pale m konnen w se yon ti badman. Egzakteman, m se yon ti badman, m dread, m fimen bòz. M fonksyone a masisi paske m se yon dizaynè m sot di w sa. M travay pou pakèt masisi, dayè se masisi ki fè m fè kòb. Paske w konnen lè n ap di bagay yo. Non, tande, tande, kategori masisi a anpil. M pa nan mond yo a, m nan mond pa m. Men m pa gen pwoblèm pou m nan mitan yon chan masisi ki mele m. Chak moun ap regle afè pa yo, mwen m ap regle afè pa m. Yo pa ka fè m way. Ok, dezyèm kesyon. Ban m pran w non. Èske ou plumen lesbyèn deja? Wi sa fèt deja men m te timoun yo te kenbe m yo plumen m kite m di sa. Yo de yo kenbe m yo plumen m. Yo demantibile w. Demantibile m. Kèt. E ou menm? Mwen menm? Mwen poko rankontre a moun sa yo menm non. Poko rankontre avè yo menm? Non, non, non. Ou pa ta renmen fè eksperyans lan tou? Ou ta vin kwaze tankou 2 fanm la, 2 madivin nan bon kreyòl la la, k ap fè grimas, rad ou p ap antre nan mitan yo 2 a. Non, si yo ban m aksè pou m antre, m ka antre. Men si m wè yo, se kanpe m ap kanpe gade. Ok, twazyèm kesyon, Francky Louis, lè w ap fè sèks avèk yon fi, ki pòz ou plis renmen fè l ba ou? Sa pral. Lage m sou do oubyen? Non, sa pral depan de fi a. Donk kounya la, konn gen gon fason k vin, gon kote w vin rive, m panse pòz pa w la pa enpòtan. Paske fò w satisfè fi a. Monchè, Fi a gen poz li pou satisfè l. Ki pòz ou renmen bay fi, ki pòz ou pi renmen? Sa vle di pa gon pòz ou renmen lè fi a ba ou l santi w pi alèz? Non, m renmen sa fi a renmen an. Paske fò m satisfè l, se poz li a k pou satisfè l. Mèsi Francky. La pwochèn fwa m pap gen w ankò non. Pa benyen jan de moun sa yo. E ou menm? Menm kesyon an pòz ou menm. Bon. M te pral di w menm repons la Francky men banm voye l sou lòt ang. E quand il s'agit de fè sèks, fè sèks pa fè sèks. Ou annik di sèks se pase rapid men lè w ap fè sèks la li pi long si w ta ekri 10 000 sèks. Pou m byen di w, mwen lè m ap fè sèks, fi a k ap fè sèks avè m nan, dakò m te dakò ak Francky talè a ki di tou depan de fi an, dire fi an se dire sa a, se dire sa a pou m dire mwen. Sa vle di tank fi a ka frape, tank m ka frape. Bon, li yo kou chanje pòz. Men m ouvè, nenpòt jan ou vle l m ba ou l. Sa vle di se ban m pòz. Li m pa nwi. Pa kont, si fi a pa vle ban m pòz, gen de fi ki rèd nan sèks. Yo gade, se sou vant sèlman pou fè bagay avè l, ou pa ka panche l agoch, ou pa ka panche l adwat. M pa alèz. Tankou, kòm mwen kwa elastik. M vire la m jwenn li, m vire la m jwenn li, m vire bouton sa m tonbe sou pòs sa, m vire bouton sa m tonbe sou pòs sa. Gade, radyo a fiks. Konsa. Mezanmi anmweyy vin pale nan ann pale ou menm ki ta renmen pale patisipe nan emisyon sa mezanmi nou pran tout moun nou pran nenpòt moun wi mezanmi nèg yo ap touyem m wè 2 nèg sa yo m pa bezwen yo ankò non menm nan emisyon m yo. Non, nou vin ba w verite a. E verite. Sa pa verite, monchè. Non, e sa l ye. Reyalite, ok. Reyalite. Sa pa reyalite. Nèg sa yo, bon. Ebyen, mezanmi, m te kontan genyen nou, wi. Pou n vin plen ma manti pase sou mwen. Bon. An gran pwofesyonèl. Ou konnen manti a, yo di l relatif. Donk sa vle di, nou ba w verite, ou pran l pou manti. Se konsa l ye, nou ba w verite, ou pran l pou manti. Donk nou te kontan. Mwen menm pèsonèlman, m te kontan pale avè w tou. Sa fè m anpil plezi, men pa bliye m di m renmen w tou. Ou poko di m kijan li renmen. Fò w panse sou sa, fò w panse sou sa. Li poko di m kijan li renmen, non. Non, ou mèt medite sou sa aprè w a poze misye kesyon an. Non, se la, mezanmi, pou nou tou pale. Ki, ann pale. Medite sou sa. On lòt emisyon, n ap bay repons. M pa bezwen nou nan emisyon m ankò m di nou wi. Bon, sa pral depann. Si w pa bezwen m ankò, nou p ap pale. Non, yo toujou di verite. Verite bay anpil pwoblèm. Donk nou p ap gen pwoblèm. Nou p ap gen pwoblèm. Bon! Ebyen ok, se la nou pral mete yon fen nan emisyon sa. M te gentan, m te kontan gen 2 nèg sa yo k vin plen m avèk manti ladan ann pale. Nèg yo pa fè ditou, ditou, ditou. Lè m poze yon kesyon pase sou kote yon ekip pwofesyonèl. Ok, si ta gen yon mesaj ou ta renmen voye bay yon jèn gason parèy ou, Francky, kisa l t ap ye? E bon, lè w di m jèn gason, li vin Bon, talè, talè, talè. Fòk m, bon, tout moun ki pase nan Ann Pale fò m poze yo kesyon sa. Ki nan United Media Studio di UMS. Di m 4 moun ou konnen ki t ap bèl ansanm men k ap fè makak. Sa wè, kesyon sa se kesyon Ann Pale li ye menm. Depi w pa ret nan Ann Pale m pa ka pa poze w kesyon sa. M te gentan ba w 2. Kiyès yo ye m bliye. Jordany Stacy. E kiyès ankò? Men y ap fè makak. Jordany a Stacy. Nou sispann fè makak. M pa konn kiyès ki mawozo ak kiyès ki mawozòn nan, men nou sispann fè makak. E koup yo, e koup yo m ap chèche pou m met sou plato a. M bezwen koup yo. E m panse dezyèm koup la, m panse misye fè sezon blanch deja donk bagay ki pase se bagay ou pa oblije pale de li ankò non. Donk e fòse m ap fòse site non l. E m panse misye ap gade emisyon an. Se Merone a Dayana. Mezanmi, koup sa yo pale de nou deja wi. Koup sa, koup sa, misye plede ap fè sezon blanch. Ann di, daprè ti enfòmasyon m genyen, fanm nan te gen yon lanmou bagay ap tonbe leve, tonbe leve. M gen enpresyon misye, chak bagay la tonbe, misye ede fanm nan leve l. Ay fout. Mezanmi! Dayana a Merone. M gen enpresyon Meone s on konseye nan lanmou pou Dayana. Donk sa vle di. Mezanmi zen an rive tribinal. Paris. Banm 4 moun paw yo non. Ou panse nan UMS 2 moun 4 moun sa yo wi. 4 koup oubyen 4 moun? Hein? 4 koup oubyen 4 moun sa vle di 2 koup. Ok, dakò, pwoblèm pa gen. Premye koup m tap apresye anpil, e m tap menm mande parenn. Bon, si mwayen an wo tou m tap menm achte bag, paske koup sa, alò li tap, li tap, li tap, li tap, li tap sipè. Mezanmi, koup sa yo pral di w wi. Se Merone a Dayana. Se trè bèl, trè, trè bèl koup ki ta sipoze fòme. Men jan DG a sot di a, monchè, nèg yo ba yo Merone a, misye plede fè sezon blanch. M pa konprann, m pa konprann ekip sa a menm. Nivo mawozo l la k twò wo. Yeah. Pase e sak fè m konsidere l kòm yon konseye nan lanmou pou fanm nan. Konseye, m dakò, yon konseye. Yeah. Pase lè l jwenn espas la, lè l jwenn espas la pou l antre, m gen enpresyon li kite espas la epi l ap ede fanm nan rale lòt bagay la vini. Rale nèg la vini. Rale nèg la vini. E mawozo l mawozo konsa. Wi, e lòt 2 moun yo? Lòt koup la. Ok. M pral ba w lòt koup la. Men m pa vle w di m mwen konn menm jan ak Francky nan sans m chwazi 2 menm koup. Non, se verite k ap pale. Fò l sètifye ke nou bay verite nan emisyon an. E dezyèm koup la se Jordany avèk Stacy. Stacy, tande, tande, m renmen koup sa anpil. Ou konn sa Yeah, koup prefere m, koup prefere m. Sa yo, m ta renmen pran 2 egzanp sa yo. Gen lòt wi m te ka pran. Men 2 sa yo, ou wè se yo ki sanse pral modèl la. Ki ta sipoze, pase yo gentan modèl depi nan jan sot di a wi, Mirone gentan modèl a Dayana depi nan konsèy a. Mirone gentan bay konsèy yo byen tou. Pase chak lè Dayana bezwen konsèy se Yeah, pase lè w wè Dayana nan solitid la pou yon 2 jou, epi aprè w wè kè l kontan. Aprè l fin fè 2 jou sa ap pale a Mirone, ou wè l nan telefòn, kè l kontan. Ebyen ok, jan m te di a, si w t ap gon konsèy ou t ap voye pou yon jèn parèy ou, kisa l t ap ye, yon konsèy pou jèn gason parèy ou? Bon, lesansyèl mwen menm, m toujou ap gade oubyen tande yon pakèt emisyon, yo toujou ap di, men sa pou jèn fè, men sa m ta renmen jèn fè, men sa m ta renmen jèn fè, non. Mwen menm m pa wè l konsa mwen menm. Ann di, kèlkeswa jèn nan, ke l fi ke l gason, sa pou l met nan tèt li se fè bagay pozitif, kèlkeswa sa l ye a. M pa pral di w men kote pou w oryante w, men sa pou w al fè, men kijan pou w kondwi tèt ou oubyen yon lòt bagay. Men il suffit que ou fè sa k pozitif. Men konsèy m pote pou nou. Li pa lòt ke yon EP ke m ap sòti. Nan ki mwa nou ye la? Jiyè. Jiyè. Ok, m ap sòti EP a an oktòb. Fèt mwen se 14 oktòb. M ap, alò EP a pa wout 14 oktòb. L ap gen 7 mizik. Bon, m ka di se 6 mizik avèk yon intro. Bon, lè sa n ap konnen le mesaj. N ap gen 7 mizik. Intro a tou ap yon mizik, se sa fè m di 7, paske se 6 track, yon intro. Tout konsèy m te ka ba nou yo, yo sou EP a. Tout fason pou n viv, tout fason pou n konsevwa lavi yon lòt jan, tout fason pou nou wè tèt nou yon lòt jan, tout fason pou nou wè Kris la yon lòt jan, tout fason pou nou wè futur la yon lòt jan, li sou mixtape sa. Alò, sorry, li sou EP sa. Ki rele Black Story. So, prepare nou, 14 oktòb, n ap jwenn EP a. Epi, tout bèl mesaj yo la. I love you. Laïta! Ebyen ok, se la nou mete fen mezanmi. Nou gen pou n rankontre le grand. N ap gen l nan le message paske li gen yon EP k ap soti. Donk nou gen pou n gen l nan le message. Just rete branche. Ovwa tout moun. A la Ah, mwen mal benyen. Nan lanmè l ye.